Bon, mezanmi, gen de se bagay nou ta sipoze sispann wi an 2018. Ap pale de bay kawo ap pase rad ak kawo a ki gen chabon. E pa konsa pou pase rad la pitit, ban m montre w. Ok, pote atansyon. Ban m montre w. Ou pran kawo a. Ou wè sa? Ou wè sa moun? E pa konsa pou nou fè l non. Se kounye a pou nou pile rad la ak pye an nou. Pase konsa. Epi nou fè sa. Nou fè sa. Wouch! Oyoyoy, men ap sal rad la wi pitit. Ok, di m sa w panse de tonton frekan. Di m sa w panse de tonton frekan. Fine. M pa panse anyen de tonton frekan. Dam sa dwe panse m pa konn kale timoun. Gade gwo bout ponya l. Li ka pran de twa kout pwen la wi. Ok pitit, ok, gran sa kè m. Ok. Ala kaka! 2018, m pa ka tape m pran papye ijyenik m pa ka tape la mesye. Oh oh. Ok. Konnen sa m ap fè. Papye ijyenik. Yeah. Oh oh. Oh oh. Wouch! Wouch, li pike! Anmwey! Wouch! Wouch! Mezanmi! Pa rantre la pou yon bon 2 jou tande. Wouch! Bon! 2018, kòman nou fè gen latrin deyò toujou? Se pou ta gen bagay modèn wi, modènize wi. E pa sa pou nou ta ap itilize toujou. Oh oh, ou pa ka ekspekte mwen tonton frekan pou m soti jis lòt bò, kote m gen bèl richiz, e pou m vin travay pou latrin. E m pa menm ka travay pou papye ijyenik. Woyoyoyoyoyoyoy. Bon, m lwil maskriti pou m pase nan bounda m.